Mwen pou m pran apèl. Pa di m koupe sa w ap di a non. Avan yo pa te gon rèl anba a? Wi. Nan kay vwazin nan, kay Kodjo, pa te gon rèl? Wi, wi. On timoun ki vale on sim telefòn. Timoun nan fin vale sim telefòn nan, lè yo pran ti pitit la pou yo ansanm avèk li, yo manyen de pye l, ti pitit la di moun w ap rele a fèmen telefòn nan. Li pa kay. Lè yo kenbe mouda ti pitit la, ti pitit la di konsa, nou pral transfere w nan mesaji Sa w di la? Lè yo pran tèt ti pitit la, tèt ti pitit la reponn li di konsa, ou pa gen minit pou w fè apèl sa. Men bagay. Enben, lè yo kouri al lopital a ti pitit la, ti pitit la kaka 3 apèl. 2 apèl entènasyonal, on apèl lokal. Mezanmi. Si yo pa kouri fann vant li, pa fout kaka w antèn. Mezanmi. Enben, ti pitit la, ki ti pitit li ye menm? Bòs mwen, pa kite timoun jwe avèk choz. Èske timoun nan ka. Menm pou lasante li pa bon. Li pa bon pou lasante. Li pa bon, li pa bon. Granmoun ki kite timoun ap jwe avèk telefòn yo, se on danje li ye wi. Se on danje wi, ti gason nan. Yo menm moun ti pitit la di konsa, moun w ap rele a fèmen telefòn nan. Moun ti pitit la pale a wi. Yo moun w ap rele a fèmen telefòn nan. Yo manyen tèt li. M pral transfere w nan mesaje vokal. Yo manyen pye l. Yo manyen pye l. Vous avez accédé. Mwen menm m bliye bagay sa. Dyelere. Lè Mayko di woy bagay la lakay la, m menm panse se yon envitasyon maryaj. Yo envite w. Yo envite m. Kiyès moun ta ye pou Anatès ap marye? Anatès ap marye? Anatès rive li fè tout timoun sa menm tout legliz li pa konn al ale non. Epi moun sa pa konn fè manje non. Tou dènyèman moun sa yo, manje k fè m nan kont ansanm avèk fanmi an. Se yon lalo te kwit wi. Lalo sa, gon lè m al kay moun yo, moun yo ban m yon lalo, gon krab nan lalo a li pa mouri non. L ap bat. Men kraze m bòs mwen. Ey ye! Moun yo ban m, yo pa menm konn fè manje ap fè sot nan zòn nan. M di w dam nan sèvi m yon lalo, gon krab k ap souke nan lalo a. Epi sa k nan lalo a fè 3 zè tan bouyi wi. Oh, mwen pa konnen. Mwen menm m pa janm manje lakay ou poukisa? Se yon sòs pwason wi yo fè. Lè m gade m wè pwason ap bat nan sòs la pap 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 pap. Depi wè sa pwason kòmanse nan basen de. An yon sòs pwason bon wè pwason ap bat. Se pwason k ap bat menn. Men. Ala ba m pwoblèm wi. Depi wè sa yo te kenbe pwason ak klowòks. Mezanmi, mezanmi. Brunet li randevou apa. Fò n desann anba wi. Bon. Ou pa kot moun nan. Non mwen m ap desann anba m pa vle. Paske lè yo voye, lè yo voye. Asòsi zanmi m nan, asòsi zanmi woy. Si w pa dyelere ou pa rete. M ba yo diri, ba yo poul, ba yo zaboka, pou yo boure, se nan de pwen yo, tonnè kraze wa. Ale asòsi zanmi m nan, asòsi zanmi woy. Asòsi zanmi woy, asòsi zanmi woy, asòsi zanmi. Si w pa dyelere ou pa rete rete. M son refren wi. Pa di bagay non. Asòsi zanmi m nan. Asòsi zanmi we. Asòsi zanmi. Si w pa dyelere ou pa rete rete. M ba yo manje, m ba yo lam, m ba yo patat pou yo boure, se nan de grenn. Mesye, ann ale dyelere papa, yo konn yo pa de sa wi. Ale di yo sa, ey! Limena, aranje w! M pa konn li w, pa ban m sant. Mete je sou ou. N kraze. Mache devan mari w. Defile devan mari w. N kraze. Ou pa ka madan mari w, ou pa ka lave rad blan. Li kenge ap fè stil sou ou. Kaka nan korido, di se chen. W arete, m ap tann ou tande. Agwe don. Ou konn kisa m renmen se djaz la. Se djaz la. Mezanmi! Monchè, mèd! Nèg yo bloke mond lan! Legliz fèmen! Lekòl fèmen! Mezanmi souple! Jezi Kris pa t voye gason pou ap tòde kò yo detanzantan, detanzantan pou y ap vire kò yo an mach. Jezi Kris met bagay nan men yo. Tòde kò yo detanzantan, tòde kò, voye dlo, tòde kò. Oh shit! Oh, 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 pipi, pipi. Mezanmi m pa gade, e pa bon m pale non. Son bon nan pran peyi, m ap pran. Ouvè mwen! Ouvè pòt la! Jezi Kris aji! Aji doun! It is those that believe, that believe in me. That it does from the Bible. They say to me, I gotta believe. I gotta leave. It's a place where you show me more. How am I to leave? Where to see the pain about me. I'm a slave, a slave. I'm the slave, I'm the legal slave. I'm the slave, the slave. I'm the slave. Ni Etazini Damerik, ni Kanada, Lalmay, Lachin, Langletè. Sa de gason fè? De gason fout antre legliz, legliz katolik fout marye yo, de souf ansanm. Gyèt manman nou, Jezi Kris frape yo. W ap mouri tou. M pa byen konnen, frape yo. Bann sadik. De gason fout antre legliz, yo fout marye kounye a tout moun. Yo fè bò lanmè. Aprè m ap salye yon nèg ap vini, yo vin frape pye m avèk pye l. Gyèt manman nou! Jezi pa disparèt nou tout.